Gen de modèl peyi w ap viv, si w pa chante antèman w met la, ou ka rete w mouri antèman w pa gentan chante. Se sa k fè m vin nan tan lontan, yon bèl emisyon. Kot tout moun renmen emisyon sa, tout fanatik Komedi Lakay, fanatik Pwosè, fanatik Bègòm, fanatik Sokrat, nou renmen. Men m ap fè sa pou nou gratis. Pafwa mwen konn mennen m al chante antèman, m pran 7 dola, 75 goud, pafwa. Men jodi a, m ap chante antèman pou nou tout met la, paske nou pa konn kote n ap mouri, sitou moun ki Ayiti yo. Plus 509 49 49 02 02 8 29 9 36 72 98. Se nimewo sa yo pou ou menm ki ta renmen antre an kontak avèk nou. Ou menm ki ta renmen ban nou sponsò pou bèl ribrik sa ki se yon ti tan nan tan w ki pase sou chanèl YouTube sa. Prezantatè an se zanmi w, fanmi w, atis ou, Socrate ankò. Nou pap bliye salye sponsò nou yo, nou pap bliye salye Kemit Louis ki nan Santo Domingo, ou menm ki ta renmen clean dread ou, ou menm ki ta renmen pou dread ou bèl, monte Instagram, follow Kemit Louis. Ou menm tou ki achte yon kay an Repiblik Dominikèn ki ta renmen dekore l, se kontakte Kemit Louis. Sèl kote, si w ap vin an Repiblik Dominikèn, ou kap byen relax ou, li pa lòt ke 7 plus 3 Hotel Piscine, PDG Gardy Deshommes. Ou menm ki de pasaj nan Latibonit, referans lan pa lòt ke Millennium Bar. Millennium Bar, espesyalman nan vil Senmak, se kote ou ka manje san kè kase. E si w Senmak, li sou wout Fleranso a, tou prè lekòl presbiteral lan, oubyen kay Paul Pollux lan. Nan ribrik jodi a yon ti tan nan tan w, nou gen yon gran, yon potorik gason, yon gran komedyen ki pase de prezantasyon. Mwen menm vwa m twò piti pou m ta prezante mesye sa. E bonswa Franco, kòman w ye? Bonswa Certil, e bonswa avèk tout telespektatè, telespektatris k ap swiv emisyon an jounen jodi a. Bon, m pa konnen ki lè l ye, m pa konnen a ki lè l ap pase. Emisyon an pase chak dimanch. M pa bay lè an prèske paske pafwa m konn gen ti enkonvenyan pou m lage vizavi de lòt aktivite m gen m ap antreprann. Ok, ok. Men se sè ke chak dimanch moun yo toujou jwenn. An gwo, m salye tout moun, tout fanatik Bègòm, tout fanatik Komedyen Lakay e tout fanatik Sokrat ankò. M salye tout moun nèt an jeneral ke m renmen nou. E jan m te pwomèt nou, jan m toujou di l, ribrik sa a fèt nan lide pou n ede w a motive, pou n ede w a konprann, pou n ba w fòs. M toujou di l, gen anpil moun ki pa pouse nan lavi, se paske yo pa jwenn yon moun ki eksplike yo kòman sa te difisil pou yo. Bègòm, e m panse jodi a ou la, ou pral pale avèk piblik yon ti tan nan tan w lan, ou pral di yo kote w pase ou akouche non bègòm sa. Pou kòmanse, kòman sa te ye, kòman w kòmanse e nan mouvman sa ki se sinema? Ok, kounye a m konprann men m ta pral poze w kesyon wi la. M ta pral di w, lè w di ti tan lontan, èske se pèsonaj la? Non, se ribrik la ki rele yon ti tan nan tan w. Ok, ok, ok. Se yon ti tan nan tan w nou pran, nou pataje l avèk moun yo k ap bay yon ti tan nan tan yo nan gade w, epi yo envesti l ansanm pou yo kab konkretize. Ok, m konprann. Ok, m konprann. Bon, pa gen moun k ap fè yon pakou sitou nan sa ke l renmen pou l pa jwenn anpil difikilte ladan l. Egzakteman. Sa granmoun mwen toujou aprann mwen, yo toujou di m nenpòt bagay ou fè, si pa egzanp ou pran sa, ou jwenn sa fasil, li p ap dire. Egzakteman. Bon, m pa konnen sa ou di a si se verite. Non, e prèv lan gran. Oubyen si se pa verite. Yeah. Depi ou jwenn bagay la fasil fasil, yon moman li disparèt nan men w. Yeah. Paske ou jwenn li twò fasil, w ap vin pa twò ba l enpòtans. Konprann? Nou pase anpil mizè. E m raple m, depi lè m piti, e lè sa m te gen 12 an, se anndan legliz mwen te kòmanse ap jwe teyat. Jwe teyat anndan legliz, e kòmanse ap jwe nan lajenès, e lòt legliz, lòt prezidan jenès ap rele nou pou nou al jwe nan legliz pa yo pou yo. E konsa nou kòmanse ap jwe, nou kòmanse ap jwe. An 2000, nou vin di bon, si nou gen talan sa lakay nou, poukisa nou pa eksplwate l? Poukisa nou pa kreye yon gwoup? Se te an 2000. Epi nou te chita ansanm, nou di bon, e se enpòtan pou n kreye gwoup lan. Epi se te mwen menm, e Kalabwa, Nazwèl, Majò, e te gon lòt moun ankò wi. Ken. Ken. Byen ke l pa la ankò. E yon ti moman silans pou Ken, se youn nan gwo gwo aktè tou. Yeah. E Ken, e Men gen anpil moun ki pa konnen l. Wi, ke nanm ou repoze an pè. Yeah. Sa vle di, nou te chita ansanm epi nou fin fè panse sa a, epi imedyatman nou kreye gwoup lan. Aprè yon semèn, n ale nan meri a, n al fè papye gwoup lan, paske sa te nan tèt nou. E m tou pase mesaj la pou chak grenn moun ki gen yon ide pou fè yon gwoup oubyen ki gen yon gwoup deja, ki vle fè yon bagay serye, toujou Legalize l. Egzakteman, legalize l. Se yon bèl konsèy ke m pote pou nou. E aprè yon semèn, n ale nan lameri Senmak, epi nou, lè nou rive, nou se te, pandan se tan, te gen yon pakèt gwoup nan vil la, gwoup de dans, lontan se te bagay R&B, bagay sa yo. Se te dezyèm gwoup ki te vin enskri non l, ki te vin gen papye nan vil Senmak. Apre gwoup, yon gwoup rasin wi, gwoup Pòtay Gèp la, kòman rele ankò? Kòlonn moun André Cajis yo. Wi, wi, mwen ki gwoup, e m pa raple m non, m panse n ap bay moun yo talè. Ya. Epi nou fè papye nou nòmalman, epi nou di bon, n ap pati. Nou kòmanse ap travay. Men kòmanse travay, e pafwa se kòb lekòl mwen, kòb lekòl mwen m konn pran pou m envesti, tout nèg yo nou fè koneksyon, se konsa n te konn fè l. Epi nou fè travay pou nou fè yo. E chak jou nou konn pral nan tounaj, pafwa nou konn al apye, pafwa lè nou rive sou plato a se pen a zaboka n ap manje. Gen de lè tou nou konn pa jwenn pen a zaboka a, ou konprann? N ale grangou, nou tounen grangou, men se toujou nou te gon rèv. Konn sa nou lan? Nou te gon rèv, nou toujou ap avanse. E gon lè k te vin rive, lè nou kòmanse ap fè non nou, kòmanse ap fè non nou, e vin gon lè nou te vin nan feblès. Nou pa t gen kòb pou nou te bay pwodiktè a pou l fè montaj pou nou. E pwodiktè a pa vle, tout tan nou pa peye l. E alepòk sa a, jwenn yon pwodisè, li pa t osi fasil, byen ke kounye a, pa rapò avèk lontan, e bagay yo pa t fasil vrèman, jan w ap di an. Paske kounye a, m toujou di chak zanmi m sa, ou menm ki gen chans pou posede swa yon telefòn, e swa yon laptòp oubyen yon tablèt, li enpòtan pou konn kisa w vle. E sa w vle an, ou kab monte sou YouTube, ou ekri l, se si ke w ap jwenn li. M panse si se kounye a Bègòm, paske si m pa twonpe m konnen kounye a se Bègòm ki reyalizatè. E paske m konn gen chans asiste w k ap fè montaj, k ap filme tou. Non, nou fè sa, nou fè sa, men aktyèlman la nou pa fè sa ankò. Ok. E akoz m pa two byen nan zye. Ok. M pa konnen paske m fè anpil tan ap travay sou konpitè. Egzakteman. M pa two byen nan zye, sa k fè w ap wè gen youn nan nèg nou, se sa nou fè, gen youn nan nèg nou yo m chwazi pandan yon ti tan, ou depi w entèlijan. Egzakteman. Pandan yon ti tan m aprann li ki se aktyèlman la m ka di se Paga k ap travay pou Komedyen Lakay, se mwen menm ki aprann Paga, paske m te gentan santi, paske e menm kote nou ye, m te gentan santi feblès mwen pa rapò ansanm avèk zye m, epi m aprann li yon seri de bagay, e aktyèlman la se li k ap travay. Sèlman m ka voye zye, m di sa bon, sa pa bon, oubyen m di ok, ou wè sa m di w la? Egzakteman. E ann kòmanse lè nou pa t gen kòb pou n te peye. Wi, e nou te vin an feblès, nou pa t gen kòb pou n te peye reyalizatè a. E m pa bezwen site non l paske li trè koni. Epi, kisa nou te fè? Paske moun vil la te gentan te kòmanse renmen nou. Paske yo te vle nou, paske se nan vil la nou te kòmanse, nou te eklate nan vil la. Wè sa m di w la? Se te sou Tele Kiskeya. Egzakteman, egzakteman. Men nou te vin an feblès de lajan e pou nou te bay reyalizatè lan. Epi kisa nou te fè? Nou te ale nan chak grenn lekòl, n al prezante nou, di se Komedyen Lakay, nou bezwen travay pou popilasyon an, e nou vin jwenn elèv yo pou yo kontribye, men pou yo kontribye, pou yo sipòte nou an avèk on dola, on grenn dola, pou grenn dola sa a, 5 goud, nan di 5 goud. Fò m danse, fò m gouye, fò ton Tine chante. Lè sa a, ton Tine, ki chante ton Tine te renmen chante ankò? Satan va yon dola, dola sa va ka. Ban m salye ton Tine tou, se youn nan komedyen m renmen anpil, anpil, anpil. Ya, se konsa nou pase nan plizyè lekòl nan vil la. Gen lekòl nou konn jwenn 200 dola, ou konprann? Sa di 200 dola, 200 timoun a 1 dola. Konn sa gen tou nou konn pa jwenn 3. Gen lekòl nou jwenn on grenn dola. M pa bezwen di w. Bon, youn nan bagay, youn nan pi vye eksperyans ke m fè, e nan sa nou t ap fè, nan, kòm m te ka di, nan kèt nou t ap mache mande a, e ki pa t fè m byen ditou, epi depi la m tou pran yon leson a pwòp tèt pa m, w ap wè depi nèg yo pral, depi se afè bagay sponsor, si m pa twò alèz avèk moun kote m pral prezante devan nan, m tou retire tèt mwen. M al nan yon lekòl, m pa bezwen site non lekòl la, e m toujou repete sa, e sa p ap janm soti nan lespri m menm, se pi gwo wont, se pi gwo desepsyon m te ka pran nan vi m. Lè nou ale, nou pase nan lekòl la, tout lekòl, yon pakèt lòt lekòl yo resevwa nou byen, bon, e avan m di sa m ap di a, m voye yon gwo kout chapo pou Mathurin. Nou pase nan Eureka, e lè nou rive nan Eureka, Mathurin, mèt lekòl la menm, li di, mesye, m konn sa nou vo, n ap travay anpil, mwen menm mwen renmen teyat, mwen renmen kilti ayisyèn nan anpil, e nou pa menm bezwen al kanpe nan sal pou n ap gouye oubyen fè sa nou pral prezante bay piblik lan pou nou vin fè l devan nan klas yo la. Nan li di annik pase nan chak sal, li di si sal la gen 12 timoun, tou le 12 timoun yo ap bay dola, li ba nou randevou. Se e nan lekòl tou nou te fè plis kòb. Pase tout timoun yo te bay dola yo. Bon, gwo kout chapo pou Mathurin. E pou lòt gwo desepsyon m te pran an, e se pa mwen sèlman ki te pran non, men li te plis fè m mal. Se te ekip la. Se te ekip la. Ekip la, men li te plis fè m mal. E nou parèt nan yon lekòl, lè n rive lekòl lan, epi nou pase nan direksyon anvan. Ou konnen lè w pral fè yon jan de bagay, fò w pase nan direksyon an pou w mande aksè. Ou konprann? Epi gen yon madam ki parèt. Lè nou di men sa nou vle, men sa nou vle, men sa nou vin fè, nou pakèt jèn k ap fè efò nan vil la, n ap travay pou popilasyon an, bagay sa yo. Madanm nan parèt, li gade nou, li gade nou, li gade nou. O, nou menm timoun Senmak sa yo, granmoun nou voye nou pou nou vin mande, bann mandyan, poukisa nou pa al chèche yon travay pou nou fè? Poukisa nou pa al bale lari a? Granmoun nou voye nou vin mande, se sa nou wè nou ka fè. Sa frison. Retire nou nan direksyon an. Poukisa nou vin la, sa nou pèdi la? Lè nou bezwen vin mande konsa, granmoun nou mete nou, granmoun nou mete nou kay avèk yon sak diri pou nou vin mande moun nan vil la. Epi m gen 2 ran dlo k kase nan je m. M soti. Lòt nèg yo, mwen m kouri soti. M pa konnen se yon soufrans ki fè m kouri soti, jan m vin santi m ye. Non, li di. Mwen menm tou m t ap kouri. M fè 30 minit deyò a, nèg yo pa konn ki pye pou yo mete pou yo soti. Menm pye k te antre a. Bagay pou kriye menn, se oblije ri ladann, men se istwa pase. E jodi a, men. Ya. E mesye yo pa konn ki pye pou yo mete pou yo soti, jiskaske yon lòt pwofesè ki te anndan ki santi sa fè lèd, pwofesè a pran nèg yo, pase men nan kou nèg yo, di mesye ann fè yon ti soti bagay sa yo, nou konnen bagay sa yo, jiskaske nèg yo soti. Men depi lè a, m fè yon semèn m ap kriye. M konnen epòk sa a, lè w kòmanse nan teyat, ou te gen egzakteman 12 an, jan w sot di l talè an. Kisa k te pouse w, kisa k te enspire w vin nan sinema, oubyen èske se yon foli e jodi a ki vin akouche bèl pwodui sa ki se Bègòm nan? Non, m p ap di se foli, paske an nou di se yon don, paske depi m timoun m ap jwe teyat. Ou wè sa m di w la? M p ap di se yon moun m te wè oubyen ki bagay, m jis renmen l, paske manman m te konn jwe teyat. Ok, ok. Ou konn sa m di w la? Se yon bagay, egzakteman, men teyat manman m te konn jwe a, se teyat tanbou. Ah, ok, ok. Manman w te konn danse teyat? Non, jwe tou. Wi, wi. Paske apre, nan se teyat tanbou, lè yo fin jwe teyat, yo fin danse teyat la, epi yo fè sketch, yo fè, egzakteman. Ou konn sa m di w la, se sa manman m te konn fè. Ou konn sa m di w la? E se pi gwo e move eksperyans m ta di m te ka pase nan vi m e ki vin rann jounen jodi a mwen moun ke m ye a. Sa vle di, mwen ba nou pakou a an rezime, pase li anpil, li anpil, e pou m fè konnen moun k ap vin dèyè yo, e fò nou pa dekouraje, e lè n ap pran desepsyon, e lè n ap pase mizè, lè n pa gen kòb pou n al nan tounaj, e lè nou an difikilte. E pa bò kote paran nou, pafwa paran nou konn renmen bagay la, e paran nou pa vle n al ladan l. Paske mwen menm papa m, papa m se sa l te swete pou mwen se yon medsen. Aprè m fin lekòl se medsen m te dwe ye pou m ap, pou m ap, pou m. Men li pa twò ta ou ka medsen fèy. Ya! Men se pa t sa m te renmen vre. Men kanmenm, e mwen kenbe teyat la, paske m fè etid topografik, m fè etid de kat, ou wè sa m di w la, e gen lòt bagay toujou m aprann, ou wè sa m di w la, men sa m renmen an, m plis fokis sou li, m al kòman, m al fè etid sou li, epi m avanse ansanm avèk li. E sa m ta pral di w, m ta pral poze w kesyon sa talè, m ta pral di w kòman moun lakay ou te pran sa lè yo aprann aprè lekòl y ap peye pou ou epi w chwazi teyat alepòk. Ou pa t gen espwa ke teyat te ka fè w moun ou ye jodi a? Kòman yo te pran sa? Non, non sèlman papa m pa t ap viv, papa m pa t ap viv Ayiti, se manman m ki te la, manman m te renmen mouvman an, manman m te toujou ap ankouraje m. Paske manman m te renmen mouvman an, egzakteman, ou wè sa m di w la? E m pa t twò gen pwoblèm, m pa t twò gen pwoblèm o nivo paran, ou wè sa m di w la? Èske ou pa gen. Ou pa gen nan ansyen aktè avan w te kòmanse oubyen nan ansyen moun ki t ap fè teyat ki make w, ki te di, ban m kopye entèl oubyen ban m gad sou entèl pou m pouse? Non, pa gen youn nan staff nou an ki gade pou n di, bon, menm piblik la ap wè sa, w ap wè nou tout, nou natirèl, nou vin avèk pwòp orijinalite pa nou. Sa vle di nou pa di wi nou t ap gade tèl atis epi nou kopye sou tèl atis non. Non, non, non. Atis ki te la anvan yo, nou ba yo respè a e nou renmen yo, ou wè sa m di w lan, nou renmen yo. Men, w ap wè, e de lè nou vin eklate a, nou ka di se nou menm, komedyen lakay, ki remete kilti ayisyèn nan sou de pye l ankò. Non, sa a, san m pap di l, e komedyen lakay, pou m pa di Bègòm ak Dema, 2 moun sa yo, se moun ki monte sa yo rele an di teyat, teyat la. E m panse, si m pa twonpe m, se mesye sa yo, alepòk, m sonje vil mwen te gen Ton Tiz ladan l. Se mesye sa yo ki te vin ap rehose valè an, paske se yon pakèt jèn yo te ye, ki te vin ap fè yon bagay. Men menm epòk Bègòm ap di li te pase lekòl al mande dola, m te gen chans temwen, paske m te lekòl alepòk, e m te tou piti tou. Bon, malgre sa, Bègòm pa twò gran ke sa. Ah, ou te piti kanmenm. E m panse Bègòm, aprè tout moman difisil sa yo, e jodi an, ki fyète ou genyen paske ou te chwazi liy sa e aksepte pran soufrans nan liy sa? Premye fyète ke mwen genyen, e se paske jounen jodi a m jwenn anpil moun k ap rele m, k ap di m, mèsi Bègòm, mèsi staff Komedyen Lakay la, se gras a ou ki koz mwen egziste jounen jodi a. Ou wè sa se premye fyète ke m santi m fyè. Se kòmsi m ta di Komedyen Lakay se yon lopital, m se youn nan doktè yo. Ou wè sa m di w la? M se youn nan doktè yo pou wè, m ka di, an n di yon pasyan k ap di m mèsi paske m geri l. Se byen, se a felisite. Gen plizyè moun k ap di mèsi, se gras a ou menm. Sa mande jèm epi kòmante. Di Bègòm nou menm tou, kòman li fè nou santi n. Ya, se, w ap wè gen moun ki toujou ap di, atis la, se ou menm wi ki fè m. Bon, youn nan bagay m raple m o Kap Ayisyen nou ta pral jwe. Epi pandan n nan bis la, gen yon granmoun ki sou woulèt. Se anlè lakay li rete, a letaj, yeah, egzakteman. E lè m rive e nan zòn nan, epi bis la kanpe, epi dam nan parèt, dam nan di, Bègòm, silvouplè, rann mwen sèvis. Ou wè si jounen jodi a manman m fè de twa ane ankò, se gras a ou. Li bezwen wè w. M di san pwoblèm, m desann. Lè m desann, m ale. Epi yo fè granmoun nan, yo ta pral desann, yo ta pral desann anba granmoun nan, m di non, monte. Lè m rive, granmoun nan anbrase m. Granmoun nan tonbe kriye. Granmoun nan di, bon, m mèt mouri atò. De ran dlo kase nan je m. Sa tris. Granmoun nan di, pitit gason m, se ou k fè m ap viv jounen jodi a la. Se ou menm ki fè m fè ti tan toujou. E sa te fè m plezi anpil. Sa te vrèman fè m plezi. Sa vle di, se fyète, premye, pi gwo fyète m, se paske jan mwen menm e avèk staff mwen, n ap fè, n ap retire strès lakay pèp ayisyen. Se vre men se tris e pafwa wap wè gen moun tou ki pa rekonèt, ki pa rekonèt pa egzanp m tap asiste yon diskisyon Bègòm yon fwa a yon demwazèl m pa sonje si w raple w epòk nou te isi nou te fenk vin isi ansanm epi demwazèl la tap di mwen menm m pa konn gad bagay ayisyen. Ah lè m tap fè diskisyon avè l la. Egzakteman. Egzakteman. But, se la pou montre w. M te vin wè m pa t sipoze nan fè diskisyon ansanm avèk moun nan. M te vin santi, kounye a al fè diskisyon avèk on moun k ap inyore yon bagay ke tout on nasyon renmen. An nou di lemond renmen. Aksepte, egzakteman. Epi w on moun ki k ap fè inyorans ansanm. M pa t oblije menm ba l repons. W ap jwenn sa, w ap jwenn sa, Bègòm, men m felisite w, m pa imajine si istwa w t ap tris konsa e bèl konsa tou. M panse menm Bègòm t ap rezime sèlman kanpe devan kamera a, lè m ap gade l, dan m pa janm pa deyò, men m pa imajine si l te gen tout difikilte sa ladan l. Byen ke n ap fwote lontan, e men m pa t janm, m pa t janm imajine Bègòm, m felisite w. E kounye a Bègòm, kesyon m ta renmen poze w, e kòman w wè sinema a kounye a. Pa egzanp, m konnen nan moman w t ap fè sinema, pa egzanp, youn nan bagay ki fè mwen menm m wè tout ekip moun sa yo tankou yon gran, tankou ekip ou a, m pa janm wè yon fwa moun sa yo, yo site non yo nan yon bagay nan lide se bòz k ap fèt. Kòman w wè jenerasyon sa a k ap fè sinema aktyèl la? Bon, e m klè. M trè klè nan sa m pral di an la. Depi w wè moun nan tonbe nan fè bòz, enspirasyon n fini. Egzakteman. M pa konn si gen moun ap fache, si gen moun, si yon moun fache, sa se, sa se ou menm. Si w ap fè yon vrè analiz, w ap santi sa. Petèt moun nan gen dwa an feblès. Enspirasyon n ka pa fini, men li manke travay oubyen li manke bagay, sa vle di enspirasyon n lwen. Ou wè sa m di w la? Li pa sakrifye l, li pa dispoze l pou l di bon, m dispoze m pou sa a. E, paske lè w mete w a la dispozisyon yon bagay, tanzantan w ap jwenn bagay, de bagay ki k ap vini. Ou konprann? De bagay k ap vini. Ou wè sa m di w la? Paske m te di l, gon moun ki te di m sa, Men kòm tout moun nèt, tout moun nèt ap fè bòz, ap fè bòz, ap fè bòz, m di tout moun ou wè k ap fè bòz yo, enspirasyon yo k fini. Oubyen enspirasyon yo lwen yo. Ou konprann? Wi, sa w di an tèlman vrè Bègòm, paske men menm m konsantre m nan fè mizik konsyans sosyal. Pafwa m konn anvi fè yon mizik vay ke vay, yon mizik woy woy, m pa kapab. Paske m tèlman konsantre m sou sa m bezwen an, m pa gen tan pou lòt enspirasyon monte nan tèt mwen. Egzakteman. E kounye a Bègòm, ki fyète, ki fyète Bègòm genyen de sinema aprè tout difikilte sa yo? Non. Èske n ka di Bègòm reyisi? Wi, m reyisi. Wi, m fò. Èske w ka fè yon ti kout elabore pou nou? Bon. Kòman w ka eksplike moun yo e reyisit Bègòm nan? Premyeman, sa k fè m di m reyisi, premye reyisit mwen se m wè jounen jodi a, an nou di m wè sou tout teritwa ayisyèn nan, gen gwoup de teyat, gen anpil aktè, gen anpil talan ki te kache, ki vin devwale. M ka di sa se tras mwen paske se komedyen lakay, se nou menm ki remete kilti la sou de pye l ankò, ki vin fè yon seri de lòt talan kòmanse ap dekouvri. Sa se yon reyisit li ye pou mwen. Ou konprann? M dakò. E dezyèmman, Lontan, nou te konn ap fè koneksyon pou nou travay, rasanble ti kòb pou nou travay. Kounye a pa gen bagay konsa ankò. Si n ap travay la, nou di tèl bagay, tèl bagay. Sa ka rive gen de pwojè ki tèlman gran, e kòb nou genyen an, li p ap sifi pou n fè l. Nou te ka bezwen jwenn de sponsor pou nou fè l, byenke se pa bagay ki fasil, nou pa jwenn li, epi nou fè l ansanm avèk li. Ou wè sa m di w la? Men, pa rapò ansanm avèk lontan, lontan se koneksyon nou te konn ap fè. Sa k fè m di wi, m reyisi. Kounye a la, si m ap fè yon pwojè la, pwojè ke m ap fè a la, m p ap bezwen nan di, a, Socrate, m gen 25 goud wi. Ban m 25, m fè 50 goud pou m fè pwojè a. Ou menm pou kont ou ka di, ban m sa. Egzakteman, ou konprann? Avèk tou, nou gen de fanatik ki toujou, si nou gen tèl pwojè k pral soti la a, ki trè pwòch nou, a, nan pwojè sa a, m ap sipòte nou wi, m ap fè don. Ou wè sa m di w la? A, m vle fè don nan tèl pwojè wi, m vle fè don nan tèl pwojè wi, ou konprann? Gen fanatik ki rapwoche nou, ki ede nou, paske l konnen travay la pa fasil, paske fò w gen kòb. Paske si m gen 10 dola, m pa ka lage l nèt nan pwojè a e vi pa m. Egzakteman, egzakteman. Ou wè sa m di w la? Men si m jwenn yon moun ki ede m, nan 10 dola m met 5 dola, lòt moun oubyen 3 moun ede m konplete fè 5 dola, mete sou 5 dola pa m nan. Sa vle di n ap avanse. Mwen, ban m pran ti tan pou m salye Nafa, e pou m salye Edris, pou m salye tou Alens, pou m salye Lòm Saj. Se moun sa yo, pou m salye Koulè Lakay tou, pou m salye Dawonn Ofisyèl. Se moun sa yo m ka di ki sipòte m jodi an, ki fè w ka wè m gen yon ti tan nan ton. Men, souvan moun ki konn plis vle ede w la, li konn se li ki pa gen plis. Li konn se li ki gen mwens. Men, Bègòm, e ki kote ou swete mennen sinema a, apa de kote ou rive avè l la? Bon, e m vle rive trè lwen ansanm avèk sinema. Trè, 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 trè lwen. E sa k fè m toujou, m pa janm bouke travay. Ou konprann sa m di w la? M pa janm bouke travay. E malgre m pa alèz nan zye m, men m toujou fè travay, non sèlman apa de ekspoze m sou plato, m toujou dèyè kamera a tou, m toujou sou konpitè a, m toujou ap edite. Ou wè sa m di w la? Non, se byen, se byen. Ou konprann? M toujou ap edite. Monchè Bègòm. Menm lè kounye a m pa, jan m te di l talè a, m pa vrèman twò edite pou komedyen lakay ankò paske nan mòd moun yo ye, tout sa w ap fè, m toujou di yon moun sa, tout sa w ap fè bat pou fè elèv, pa fè rasis. Nòmal, nòmal. E banm sa. Wè jounen jodi a, jounen jodi a, si m t ap fè rasis, sa m konnen an, sa m aprann nan, m pa t ap aprann, m pa t aprann youn nan lòt nèg mwen, paske se yon moun ki te aprann mwen tou. Si m pa t aprann youn nan nèg yo, jounen jodi a la komedyen lakay t ap an bès. Se byen. Yo ta pral dèyè peye yon pwodiksyon, vwala ke yo gen pwòp pwodiksyon pa yo, men sèlman yo pa gen moun ki pou travay pou yo. Si m te yon moun ki rasis, m pa t ap janm fè elèv. E menm elèv m fè a li menm fòk li fè elèv tou. Nòmal. Komedyen Lakay ap toujou rete viv. Paske a lepòk lè Komedyen Lakay te konn ap peye pwodiksyon, se te nan koneksyon, se te anpil bagay. Wè aktyèlman la, nou gen pwòp pwodiksyon nou, e nou menm ankò ki pwodui tèt nou. Ou wè sa m di w la? Non, m felisite nou. Nou menm ankò ki pwodui tèt nou. Sitou dènye pwojè m ap gade yo la, e bon, byen ke se grandi nou grandi pa rapò a avan, Se quelque chose d'extraordinaire. Yeah. But m felisite nou. E an tèm de benefis oubyen an tèm de byen pase, èske Bègòm ka fè yon ti djòlè e kòman l ap viv? Non, m p ap di. Depi m timoun, paran m, m pa konn si paran m t ap mal viv. Paske yo konnen. Men yo te, m te ka di yo te mete tèt yo ba pou yo te mete m wo mwen menm. Bravo. Ou wè sa m di w la? Gwo koze w di la. Yes. Yo te imilye yo pou yo te mete m nan wotè depi lè m ti. Egzakteman. Depi, an m di m te prens de la fami. Ok. Pa egzanp la, depi m timoun, tout sa m bezwen paran m toujou ban mwen. Men ou pa prens de la fami vre paske m wè w konn fè manje anpil. Oh! Non, prens de la fami yo pa souvan konn fè manje non. Non, sa se ou menm. Fò pase w. Sa se ou menm. Manman m moutre m fè tout bagay nèt. Non, se byen, m felisite w pou sa. Si yon nèg ou pran pòz, se flandè, se sesi, se sela, ou pa aprann fè manje, ou pa konn kote w ap tonbe mèt la. Bon, anplis ou konn fè manje, ou fè manje rapid. Oh! Mwen m konn pran ti tan, men Bègòm se konplik. Non, pa Pandan w di Bègòm ou grangou a la, lè w panse se sòs lan k ap fèt, diri tou toufe, se desann ou bagay nèt, rapid. Bègòm di w manje, manje a bon. Rapid, rapid, rapid. M felisite w, m felisite fanmi w, m felisite tout antouraj ou, espesyalman ekip ou Komedyen Lakay, e m voye yon gwo kout chapo pou Komedyen Lakay, n ap gen pou n gen lòt san oubliye m p ap di, san oubliye sa, Socrate, e m t ap bliye wi. Ou wè Komedyen Lakay, m ka di se yon fanmi, si jan nou konekte nou, si se konsa gouvènman ayisyen an te met tèt yo ansanm, nou pa t ap kote nou ye jounen jodi a la. Nou t ap pi devan Sendomeng. Non, non, bravo, bravo, bravo. E ki konsèy w ap pote pou jèn oubyen pou yon moun, menm si se pa sinema, ki gen yon domèn li anvi antre? Bon, konsèy ke m ka pote pou yon moun ki nan, ki gen yon domèn ke l renmen, li anvi antre, oubyen l ladan l deja, se sa w ap fè a, mete w nan po w, lage w ladan l. Pase on, kòman m ka di sa? Chen an gen 4 pye, men li pa kouri nan 4 chemen. Pawòl dò. Si w konsa, ou konsa, ou konsa, ou konsa, ou konsa. Ou p ap janm konkretize anyen. Pa gen youn k ap bèl non. Bravo. Pa gen youn k ap bèl nan 4 sa w al chwazi fè yo. Bravo. Ou konprann? Ou kenbe yonn, ou fini. Sa ka rive, ou konnen Ayisyen, kòman Ayisyen fonksyone o nivo detid, an nou di o nivo detid, yo toujou vle aprann plen tèt yo yon pakèt bagay, paske pou kisa? Yo pa itil yo anyen. Non, paske yo pa konn kote y ap tonbe. Kisa ki koz? Se peyi nou k koz. Paske lè l nan peyi li. Egzakteman. Paske nou, li pa konn nan kisa l ap tonbe. Nenpòt kote li ye a, li tou prepare pou sa. Tout Ayisyen se tout sis. Wi. Wè sa m di w la? Li tou fon, li fè plizyè etid, li jwenn sa, l tou pran. Li jwenn sa, kot sa l jwenn nan, l tou kouri pran. Wè sa m di w la? E Ayisyen an konn menm pa fè etid nan yon bagay, depi l rive, pou l met brenn li deyò, may li deyò pou l viv, li di w wi l ka fè sa, epi l fini. E l ap fè l vre. Jan n ap gade an, jodi an se Bègòm. M panse aprè ou fin gade Bègòm ki eksplike w kòman sa ye pou li. E kounya kòman l kontan, kòman l fyè paske non sèlman li mete ann di teyat oubyen sinema a nan lòt nivo e li aprann lòt moun a fè sa l konnen. Ou menm tou, pa aprann sèlman pou w aprann oubyen pa aprann sèlman pou w fè kòb, men aprann pou w pataje. Gen yon pwovèb afriken ki di, lè yon gran mouri, se yon bibliyotèk ki brile. Men ou menm, bibliyotèk pa w lan, èske w prè pou moun vin aprann ladan l? E Bègòm e Franco, e si w gen yon mo de motivasyon ou ka pote pou fan ou yo, fan yon ti tan nan tan w, fan Socrate yo, e plato a avè w, ou ka pataje l avèk yo. Bon, e fason ke m ka motive e yon moun nan mouvman an, se ke jan n sot di l talè a, nou te di l talè a, n ap redi l ankò, se sa w ap fè a, anbrase l avèk tout kè w e pa neglije panse sou li, toujou, menm lè w ap mache nan lari a, yo mèt te pran w tankou moun fou, toujou fè tèt la travay sou sa w gen pou fè, sou sa k ap vini, paske w gen dwa ap mache la, epi gon bagay ki vini nan lespri w, epi w tou kenbe l, ou wè sa m di w la, e motive nou pou nou toujou kenbe sa n ap fè a, kit ou te nan teyat, kit ou te nan nenpòt sa, nan nenpòt sa ke l ye a. Toujou kenbe l ansanm avèk, kòman m te ka di sa, ansanm avèk tout fòs ou pou di bon sa a m anbrase l, sa a se avè l m ka rive e m vle rive avè l. Sètadi m vrèman, m vrèman, m vrèman kontan. Sanzoubliye pou m pa di n pou pwosè a ou pa vin sou sa ansanm avèk li. Non. Salye staff. Nou pral vin sou sa paske se poko fini. Kounye a se Franco, Franco ap eksplike pase l. Ya, ya, ya. Men Bègòm gen pou l. Ok, ok, ok. Non, an pasan, m salye tout staff pwosè a. Mwen pran gwo bout chapo pou Nazwèl. Nazwèl, frè m. Serye. Frè m. E m ap di toutou. Zanmi m, afè pa m. Dènye videyo m nan likidasyon an. Nazwèl, se Nazwèl ki fè tout preparasyon de sèn yo, pozisyon yo, se Nazwèl ki fè yo paske li te la sou plato. Bon bagay, bon bagay. Sa se frè m. Chapo ba, e ti nèg kòk la, bèl videyo frè. J'adore. Bèl videyo mon frè. E Nazwèl sa se frè m e li menm tou ap wè nenpòt kote li ye, li pap pa pale. Al abòne avèk chanèl Nazwèl Kè Kal. Nazwèl Kè Kal. E pa bliye abòne avèk. Pwosè a pral nan sezon 2 la. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl pa m nan Bègòm KL Officiel paske nou gen yon lòt pwojè, menm staff pwosè a, nou gen yon lòt pwojè nou pral lage sou chanèl pa m nan. E fò m di, fò m di moun yo tou, kòb mwen an Bègòm te pran. N ap tounen, m gen pou m kwaze a misye. Mentnan se Franco ki sou plato a, nenpòt lè m kwaze a misye l ap ban m kòb mwen. M ap ba ou li, m ap ba ou li. Chanje m al chanje. M pa t pran fè 1 an. W ap ban mwen l? M pase nan tout kòl madinèt, m pa ka, yo pa vle chanje l non. Sa k pase kòb la pa bon? Pase meriken li ye. Isi yo pa chanje ameriken? Yo pa chanje l tout kote. Kote, kote, kote yo chanje l yo pa al la, ou pa konnen yo. Men kòm mwen, m ba w, m ba w genyen, m ba w genyen. Jan n ka konstate l, se te Bègòm Franco e youn nan komedyen ayisyen ki fè yon pakèt bagay. Se pa yon komedyen ki vini yè, men se yon komedyen ki la, ki travèse jenerasyon, menm jan m te di l nan epizòd m te gen arebò. E mesye sa yo se jenerasyon, m kwè, wi, Bègòm la avan. Wi, tout moun sa yo e moun ki swiv mwen. Egzakteman, E moun ki swiv mwen. Men, moun sa yo, e yo ede sinema a al yon lòt kote. E jodi a, gon pakèt moun nan sinema a, si se pa t mesye sa yo, yo pa t ap gen gou, yo pa t ap gen anvi pou yo te pouse. But Bègòm, men menm, m kontan anpil paske w la pou m wè Ti Socrate k ap prezante. Ou pati. Ou pati. Non, se fason n pale. Se pou montre nan ki nivo Bègòm nan ye. Egzakteman, egzakteman. E sa fè m plezi, sa fè m plezi Bègòm. E si gon yon dènye mo ou t ap di avèk fan enkondisyonèl yon ti tan nan tan yo, se kisa l t ap ye? Dènye mo m te ka di, se ke m konnen moun yo ap atann yon ti bagay nan men m. Paske gen yon bagay moun yo plis renmen, yon bagay ki pase lontan, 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 mwen 2000, mwen pa bay 2000, depi 2009 oubyen 2008, je crois. Mwen tout moun yo toujou renmen l, m just vle fè yo plezi lè m di m ap chante antèman m nan, pa rapò jan sitiyasyon peyi a ye a, wè sa m di w la. Non, kounye a ou pa Ayiti, ou pa vin chante antèman w la non. Enben, bon, bò isit nou san lè mwen se demen imigrasyon ka pran w. Wi. E Bègòm m panse kounye a se moman pou fè fan yo plezi. E m pa konnen kisa w ap ba yo, men y ap gade w la. Wouyy! Ban m ba nou sipriz pito. Ban m ba nou sipriz. Gen de modèl peyi w ap viv. Si w pa chante antèman w met la, ou ka rete w mouri antèman w pa gentan chante. E sa k fè m vin nan tan lontan. On bèl emisyon. Kot tout moun renmen emisyon sa, tout fanatik Komedi Lakay, fanatik Pwosè, fanatik Bègòm, fanatik Sokrat. Nou renmen. Men m ap fè sa pou nou gratis. Pafwa mwen konn mennen m al chante antèman, m pran 7 dola, 75 goud, pafwa. Men jodi a, m ap chante antèman pou nou tout met la, paske nou pa konn kote n ap mouri, sitou moun ki Ayiti yo. Sitou moun ki nan peyi etranje yo, strès ap fin avè yo. Nou ka rive yon kote nou tonbe, n mouri antèman, n pa menm chante. Men moun Ayiti yo menm pi mal. Kounye a gad valè mizè Ayisyen ap pase, fè lòt peyi pa vle wè nou. Fè lòt peyi ap tchipe nou gade n sou kote. Ay, m ap chante antèman m met la. M ap chante antèman pa nou met la. Depi w gade, w ap wè tou, antèman w chante tou. A fout chante antèman m met la. Gen de modèl peyi w ap viv, gen de jan w ap viv, ou pa ka manje. Se chante antèman w met la. Ou ka ap mache nan lari a la, ou tande yon bal pran w, ou tonbe. Antèman w pa chante, y al voye w nan raje oubyen chen manje w. Strès ka vin ansanm avè w. Grangou ka vin avè w, ou tonbe ou mouri. Chante antèman m met la. M chante antèman pa nou met la paske peyi Dayiti pa ofri moun anyen. Tout moun vle kite peyi a. Chante antèman m met la. Mèsi m ale. Nou dwe m tande. Nou dwe m. M ale. Waw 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 malgre nou wè map ri men se tris se tris e jodi an m viv on lòt bagay men menm m te konnen Bègòm antank on komedyen men pat pa antank on chantè opera Bègòm felisitasyon felisitasyon m garantiw nenpòt lè nenpòt kan M ta gon moun lakay mwen mouri, kòb sa a ou fè l klè. Ou fè l klè. E nou te gen Franco Casséus di Bègòm, e jan nou sot gade l lan se yon komedyen ki pase de prezantasyon, ki eksplike nou kòman sa te ye. M priye w an gras, ou menm tou, sa ou renmen an kòmanse l kounya. Kòmanse l kounya. Pa di se demen, pa tann se yon moun ki pou vin ede w. Depi w kòmanse l, w ap jwenn moun ede w ladan l. Jan m toujou di l, King Creole toujou di l nan yon mizik li, si w vle moun vin jwenn ou nan wout, konnen gon premye pa fò w fè. E dekouraje nan chemen, sa vle di w bay genyen pa fò w fè. Mèsi, m te kontan la a sou plato a avèk gran sa a ki se Bègòm. E ou menm tou, m konnen w kontan paske w chita w ap gade l. Pa ale san w pa abòne, pa ale san w pa like, pa ale san w pa kite yon kòmantè. Bègòm sot chante antèman w, li chante antèman l, E sa l fè pou ou a ta dwe peye l, men pataje antèman w ki chante jodi an. Mèsi, mèsi, n ap jwenn mwen pou yon lòt ribrik yon ti tan nan tan w pi bèl ke jan n ye jodi an. Dèyè kamera a se te Zanzan, moun ki t ap asiste nou se te Edris Alexandre epi nou te gen Albert ki t ap asiste nou epi prezantatè w, zanmi w, atis ou, Socrate ankò. Rele m Ra! Ba w. Yon ti tan nan tan w, Socrate pa ba w yon ti tan nan tan w. Oh, oh, derape! Se te yon plezi pou m te fè yon ti pase nan bèl emisyon sa a, bèl show sa a ki rele Yon ti tan nan tan w e sou chanèl e Socrate ankò a. E mèsi tout moun ki t ap gade ribrik lan la, ki se Yon ti tan nan tan w, ki disponib sou chanèl Socrate ankò. E m espere ke nou, lè n fin gade l, nou pataje pou motivasyon an ka rive sou plis moun. M konte sou nou, m renmen nou anpil, m panse n ap fè sa. W ap bat mwen, m di w pou pataje yon ribrik, w ap gade m. Yon ti tan nan tan w. Al abòne sou chanèl Socrate ankò a. Al abòne m di e mwen bègwè m di nou sa. Al abòne. Al abòne non. Pa poko pa gade m toujou. Al abòne. Ale non. Mwen m al fè pa m nan. Se Jimmy, yon ti tan nan tan w, epi Socrate ankò. Show sa rele yon ti tan nan tan w. Yon ti tan nan tan w, se ti tan pa m lan m bay, se ti tan pa w la w bay pou gade. Li pase sou chanèl YouTube Socrate ankò a. M ap envite chak grenn moun al swiv show sa. Pa bliye abòne oubyen subscribe ansanm avèk chanèl sa. W ap kapab jwenn plis bagay toujou. Se pa sèl mwen menm kòm atis ki pase de prezantasyon w ap wè sou chanèl sa. W ap jwenn anpil, anpil, anpil lòt atis tou.